Jerome Production ap prezante w Team Lakay Prod nan yon show. Ann al swiv ansanm. Ou konnen lè poze menn, bagay se w la menn, tout ti bagay yo la kòmanse modènize la papa, lè m vin gade a la, tande yo di konsa papa, prezidan mete 45 jou la sou afè bagay maladi kowona sa la papa, mwen m pap ba w manti m santi ke m ka boule men m pa ka, santi ke m pa ka kontan ankò menm menm. Men sa k pase mèt la, kòm m wè gen anpil ayisyen nan moman la, menm ke lari a bloke, mèt la machin pa fonksyone. Se menm ke san babou a mwen gen anpil ayisyen kap pran nan moman m pa konn sa nap fè nou menm. Oh jan mwen a la papa de tout fason la mwen wè tout nèg gen nèg nan lari a la menn kowona sa la genlè lap ka fè tout moun tonbe nan afè vòlè m pa ta renmen sa non. Non paske li pa tap bon pou nou tou si nèg tonbe nan vòlè menn paske nou gen twòp moun ki rekonèt nou nan vil la ou konprann nou pa ka kreye dezòd menn jan ye jan ye paske m gon patnè m la jan m wè misye menm tèlman bagay yo di Joel m pap baw manti menm menm malèt ou paka jwenn pou achte la m gon patnè m ki pral Ayiti la se a foun wi mèt la ki nan do misye. Oh si m wè misye genlè m ka tou lage avèl tou papa konsa si m wè misye si misye ka pase la m ka wèl m ka pale avè misye m ka lage avèl men yo fèm konnen dwàn nan fèmen nèg ap pase nan dlo bagay bagay sa yo m pa fil yo menn. Non kòm misye te di m pita lap pase kote m la bagay sa yo lè l pral Ayiti bagay sa yo m te m gon moun kap banm yon monnen yo poko ban mwen l map depi misye pase la map tou lage ansanm a misye. Bon janm wè grangou sa la ou menm manje ou paka manje ou gen monnen wap tou lage ansanm avèl la manje ou tap manje ou oblije rete fèmen nan peyi a menn pa gen lechwa non apa ann tann misye pase la pou nou wè menn sa nap fè pou misye menn. Ebyen pa gen pwoblèm bòs. Ya. Bliye nou pa bliye fèmen pòt la papa paske peyi a di bagay nan peyi nou. Koko ale. Pa gentan wè blòdè m yo pou m di yo m ale non. Yo mafya, yo, balo. Yo, sa w fè bay yo konsa menm? Bon, ou te gentan fin di m lè w pral Ayiti bay sa w ap tcheke m bay sa. Yo, yo, sa k fè m pa tcheke w vre men, so, mwen m pral Ayiti an grapyay, men ou wè menm malèt m pa gen, chasè m achte, sèl ti t-shirt sa m te gentan achte men, sèl li ki la wi men. M pap ba w manti kouzen, yo pa t gen rad menm mezanmi. Kòman w prale konsa? Valè rad mwen wè te gen nan chanm lakay ou. A m gentan brase yo men ou konnen karantèn, karantèn, Dominik yo mete 25 jou sou bay yo ankò, ou wè sa m di w la. Yo di yon bagay wi la, pandan se tan ba yo karantèn yo mete 25 jou sou bay yo. Men sa se nèg ap di se popilarite ayisyen an k ap valè yo k ap desann, ou konprann non. Ap debake pral Ayiti avèk sachè nan do bagay sa yo. Ou konprann non, Ebyen, ebyen, ebyen patwon, fè m jwenn yon valiz, yon malèt prete m. Afè kowona menm, ban m di w yon bagay, e vre kowona tout moun an karantèn se vre, men gon jan pou fè bagay yo, ou konprann sa m di w, imajine w, ou konprann non, pa bay sachè, bagay sa, imajine w menm. Ou konprann sa m di w, sa se yon pale mal li ye, ou konprann sa m di w la. Paske ou konnen gen anpil moun ki rekonèt ou e son ti blòdè ou ye, ou fre, ou konn toujou fre nan lari, nèg la fè bagay. Ebyen nan moman la akòz de kowonaviris sa papa pa gen fre paske wè an Frans wè kòb pa ka detène maladi a m pa bezwen wè fre pa anyen bay sa yo vanite yo e ti jèn mwen kòm se sa m te genyen mwen zyen m pran yo mwen m ale m pa bezwen konnen kowonaviris ke bagay ke m te konn fre la m pa bezwen fre e vi m bezwen sove andeyò m bwè manje vye patat mwen vye yanm mwen m ale m pa konn pou nou mwen m ale. Misye genyen tou non apa misye ka gen kowona tou di w sa e pral Ayiti poutan. Bon e kowona w gen wal wè tout moun yo Ayiti. Misye ka gen kowona monchè men afè misye. Imajine w pa ou pa misye gen misye ye menm. Sèl sa mwen m te ka di w papa, lè w rive Ayiti wa di fanmi mwen yo men gras a Dye w ap trè byen. Mwen mesye mwen m ale m pa konn pou nou non. Fè zen, fè zen. N ap al Ayiti, n ap al Ayiti. Mesye. Jan m wè w la monchè, jan m wè w la, m pa kwè m ka rive Ayiti paske jan m wè w la m pa kwè m ka rive Ayiti. Mesye ann ale, mesye ann ale, mesye. Peyi a pa gen anyen, mesye. Yo, Geto men. Bye bye. Gade fòm valiz nan do misye. Yo, wa imajine w konn ala yon nèg, menm si kowonaviris la deyò se vre. Sa vle di w pral Ayiti nenpòt kijan, byen ke peyi a lòk, tout bagay fèmen, moun pa ka fè anyen, menm bagay sa yo. Imajine w menm. Konn ala sa l va fè. Nèg al Ayiti ap fè yo pale moun la menm. Fò pale moun, e sitou li pa misye gen anpil tan mèt la li pa janm al Ayiti. Kòman kòm li pa fè yo pati chache sa nan men la nèg sa. Fason. Nèg sa yo renmen gaspiye twòp, pa janm, wè bagay sa se yon egzanp li ye pou tout jèn men, ou konprann? Sa m ap lanse li la, sa se yon mesaj li ye, ou konprann, pou tout jèn, sa vle di nan lavi lè w gen, ou pa sipoze gaspiye. Wè nan epòk misye t ap gaspiye, fè pil tenten bagay sa yo, li pa t kwè si sa t ap rive konnya jounen jodi a, gade yon bagay ki rive, moun pa ka pran lari, grangou ap maltrete moun, gade konnya avèk ti chache nèg la lari, sa se yon wout li ye men, imajine w men. Men, imajine w men. Sa nou pa konnen. Chè konn ba yo deja kowonaviris deyò men. M pral nan baz la, m pa konnen ou menm, m konnen ou menm toujou al anba nan pisin nan avèk nèg yo, mwen m pral nan baz la epi. Ebyen m pa konnen n ap pale, n ap tcheko tou. N ap pale. Wè je w kase sa. Non, ou konn kòman bagay yo ye maten an la, arèt la, depi w leve w pa gen anyen nan men w, senpleman fò w mete yon koulè gwòg nan tèt la, e gwòg k ap balanse la. Maladi a voye sant, ata pale w pale sant nan maladi a pale. Mwen m jete m pase n ap pale men. N ap pale. An gade m ba w respè.